pa plas mwen mwen menm. Mwen menm, m ba l konsèy, li pa vle tande m. Fò m panse wi pou m wè kouman m ap rive kay sè a pou mwen eseye pale ansanm avè l. La pa plas mwen, m ap bay manzè vag. Yeah. Sa k gen la man? Ala m poze la, sa k pase? Ya, bon, ou te di m ou te desann. Enben m poze la, m poze la. M ap tann ou menm. Ah, enben ok, m ap tann ou. Yeah. Ah, ou konn pou sa nou kwaze la. Fon ti kanpe pou nou pale, monchè. Ah, ou konnen men, bagay yo nan men w men. Ou wè men, bò, fon travay mwen men. Anyen pa mache men. Monchè! M toujou ap panse sou sa, wi. Men mwen te prefè baz, depi wè manzè pa bo sa nan bagay la pa fasil. Pase men, manzè pa konn fè kou rate non men. Pa konn fè kou rate. Ou ka toujou di sa men, men mwen menm se pa yon moun m konnen men se yon refere w refere moun nan men, ou refere moun. M konnen m pa t ap ba w manti men, pase manzè e sa l fè men, ou konnen m pa t ap ba w manti men. Monchè men m pa fin chye men, m pa konnen men pase m pa wè l menm depi lè m te fin pale avè l la menm, m pa konn anyen menm, men m ap gade moun nan toujou ap poste nan boul figi l menm epi kòm mwen deyò menm. Bon m ka konprann ou vre, m ka konprann ou paske kòm ou deyò vre menm la pou ap m panse ou ka pran yon ti pasyans nan menm. Yo a mwen pasyans nan menm m pa kapab ankò monchè pase chak lè mwen nèg a deranje m li pa fè m byen li pa fè m plezi konsi m ta di anyen pa t janm fèt vre m pa janm peye pou fè anyen menm ou konprann. Enben ou konn sa m ap fè menn kounya la menn bon. Men jan m di w la e sa m ap fè ou konprann. Bon pa lan pa lan menm men konsa. Kote? Oh ah m byen bezwen la menm ou konprann pase mwen m pa janm deyò menm. N ap ka jere sa. Oh! Sa k ap bay la Batista? Anfòm. Kòman sa ye menm? Pa mal non. M apèn nou la. M apèn ap isi la men ou konn kòman bagay yo ye men pase m pa gen kèk jou. Konprann? Se kòm m deyò m pa wè la. Ou byen tou, m konnen kòb ou deyò vrèman vre m ba w sèvis. Men baz ou wè misye baz, nèg sa ou pati pou tiye a baz, misye inosan baz. Misye s on bon moun misye ye bon. Ou byen di w pou sa misye fè pou mwen, e pa mwen k pou voye men nan bagay konsa pou m tiye misye baz. Se konsa w wè l, men mwen menm e pa konsa m wè l. Men m di w, pran konsèy m ta eseye ba w. M ta eseye w pou bay misye vag baz. Paske misye twò bon. Misye toujou ap chache pou l ede moun ki nan bezwen. Gen yon moun konsa baz ou pa ka dè detwi lavi l baz. Misye pa fò anyen baz. Imajine w tout sa. Bon mwen m pa fè kou rate baz. Bon si w wè m pa ka fè kou sa, ke yon inosan konsa baz pa ka mouri baz. Misye twò inosan. E non plis tou misye twò bon moun. Bon m pa, kisa misye ka fè w baz? Li pa rezon pou ap detwi lavi yon bon moun konsa baz. Gen bagay m pa ta anvi esplike w men misye fè m anpil. Mwen menm se nèg m pa ta wè devan je m. Fò m ta wè l detwi. Paske nèg ap pase la gwo gra. Anben jan w di a m pa gen pwoblèm a sa. Oubyen di w monchè dezole m pa ka tiye misye. M pa kapab. M pa kwè w ka chache yon lòt moun. Epi tou misye Bondye pap bay sa pase. Paske misye twò bon. Non nou pa gen pwoblèm. Se konsa w wè li pa deranje men ti kòb la m pap ka kite l deyò. Non non sa pèdi bon m travay non. Non ou pa travay. Sa pèdi m travay bagay sa yo. Non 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 m pa wè l konsa non. Pou yon pwojè baz. Menm si pwojè a pat fèt. Ou di travay, kòb la pa travay paske men nèg la la gwo gra. M mache, m leve, m nan lari, zam mwen nan men m, lapolis te ka arete m epi m te ka mouri tou. Misye konnen m byen. Misye pa pale w de mwen. Misye konnen m byen. M pa fè kou rate baz. Mwen menm lè m ap travay, e travay m ap travay. Depi w wè m pa ka fè anyen pou ou, dezole baz. Bon, nou pa gen pwoblèm a sa. M pa konnen nenpòt lè kòb la nan men w, w ap fè pou mwen la se mwen. Non, pou kòb sa, ou pa bezwen met istwa. Se kòb sa pèdi baz. Epi ou konn ti konsèy m t ap eseye ba ou baz? Bay misye vag. Ou wè nèg sa sou manyen l, se avè m w ap jwenn. Ah, ay afè pa w di. Lè sa ou di avè w m ap jwenn. Sèlman m pale avè w. Ni ou menm ni misye m pa fè manyen nèg sa baz, kounya se avè m w ap annafè. Paske misye bon moun, pa atake misye. Wi bon moun, men pou mwen li pa bon moun. Antoulèka, sa pa deranje m, bay pou mwen m avè w nou pa gen pwoblèm. N a pale. Yo, men mwen poze la. Ah men, ou wè moun nan pa jere bagay la men. Lè ka jwè m di w la men. Mwen m gentan di manzè sa m mete l okouran, kòb mwen deyò l pa ban mwen l, a oblije pase. Men ou konnen men manzè travay tou men. Ah, e ou ka si w pa fè sa frè konnen baz. E ou ban moun nan pa vre? Wi. Moun nan pa ban m sèvis men. Fò ou met sa nan panse w men, fò w wè sa. M konnen m konnen kòb ou deyò vre men. Men antoulèka men, m ap chache yon lòt moun men. N a pale baz. Enben ok men, mwen poze m la. Ye baz. Ya. Oh, sa k ap fèt sista? M anfòm wi sista. E kote sè w? Li lè sòti, m pa wè l non. Ki mirak sa a? M pa wè l non. E kòman nou ye menm? Anfòm. Kòman n ap bouje? Dat m pa wè w, kote w kache? Ah, pitit ou konnen m pa gen tan, ou konnen m ap regle bagay, kèk bagay. Men m di jodi a fò m pran yon ti tan kanmenm pou m vin lakay ou. Ah wi, ki mirak? Ki mirak? Oh. Bon, mwen m konn kay ou, ou menm wè m konn ki bò chemen pou al lakay mwen. Ah wi. Bon, brèf. Kòman n ap dewoule nan kay la mwen menm, ou menm avèk sè w la? Anfòm wi. Manzè la l byen ede m ou konnen. Li byen ede w? Lè m pale li konn chanje bagay non. Toujou prè pou l konn sa mari an manje, sa l bwè. Ok. Vrèman pòte m byen. Ok. M ap ba w yon ti konsèy. Wè mari w, vant mari w, lè li fè w mennen moun nan anndan lakay ou, vant mari w sou ou. Non, se pa chanje m pa chanje de sa non, ou konnen. Pafwa m gen dwa sòti, m poko rantre. Bon, si mesye an rantre anvan, men e pa kòmsi jisteman m pa m ap chache de vant mari m. Ok, m ka poze w yon ti kesyon ki p ap twò dwòl? Non, m pa di sa pou anyen non. Si w ta rive yon kote w tande gen yon sè ki pran mari sè l, kòman w t ap reyaji? E ki konsèy ou te ka bay moun sa a tou? Sa m te ka di? Se yon bagay m tande fasil. Sè pran mari sè. M pa tande istwa sa a fasil. Ok. Kòm ou pa tande l fasil men ou konnen gen kèk bagay fò w toujou mete w aleka, fò w toujou pran, fò w toujou panse. Paske n ap viv nan yon mond moun pa fè moun konfyans ankò. Ou konn sa? Ou vle di m yon bagay? M pa vle di w kèk ti bagay non, men m konnen w gran. Ki bò pitit sè w la pa t la? Ah, pito pèt nan. Oh my God. Bonswa. Sa w gen ou sezi konsa? Non, m pa sezi non, kòman w ye anfòm? Wi. Trè byen, kòman nou ye menm? Nou trè byen, gras Bondye. Ok. Ou se zanmi m tout nan avè m? Yeah, li pa lwen de mwen. Ka ban m yon minit? Baby, eskize, silvouplè. Non, e pa anyen non. Bon, yon dyalòg m pral fè ansanm avè l, paske kounye a m raple m de yon blag m te gen pou m te fè ansanm avè l. Kounye a m pral fè l ansanm avè l. Eskize m, baby. Silvouplè, cheri. Bon, kòm m te gen pou m te pale yon ti bagay ansanm avè l, fon ti tann mwen. Yon minit w ap ban mwen, silvouplè. Men cheri, tann. Men baby, ou pa konn kisa m pral di l lan, cheri. Ki emèjennsi w genyen, man? M pral sòti, ou pa m gentan fin abiye, m pral sòti, sòti m pral sòti, men m ap just kite nou la. Gade non, sista. Enben ok, n ap pale. Kèlkeswa tchoul ye a. Dakò, cheri. Sa k ap pase konsa? Kòman sista ap esplike m yon bagay, li twò etone li pa vle konprann m esplike l avè m. Genlè gon bagay k ap pase m pa konnen. Ou ap mete m sou men m. Li pa gon bagay. Gade, m konnen se zanmi m ye. Kòman se Mwen m konnen w tou. Ou te yon bon mari. M konnen w te yon bon mari. E kisa m ye? Yon bon mari ou ye? Ou asepte, ou konnen l sè l. Non, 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 non. Ou konnen l sè l. Cheri, please. Ou vle m fè bri avè w? Ou vle m fè bri avè w? Wi, ou mèt fè bri ansanm avè m. Madanm ou ap tou okouran. Ban m di w. Men gade zye m. Ou wè? Wè zye m? Ban m di w. La vi fò m pi wouj pase jan m wouj la. Ok? So, ou pa wè la. Se depi se zanmi w. Ou pa konn madanm mwen. Madanm mwen se apèn ou rekonèt li. Ou kwè sa k mete m la avè w. Paske depi m te di m sa, depi m di w, m di w. Si nous solidaires comme amis, si c'est solidaire comme amis, nous ensemble. Parce que nous s'il vous plaît. S'il vous plaît, s'il vous plaît. S'il vous plaît, jere sa pou mwen. Please. Gade, si te lwa dyaman pou m ba ou, men si m pa ka ba w lwa, Hey, kanpe. Ou wè mwen menm nan Sendomeng? Tout fanm se fanm. Ou gen respè pou respekte madanm ou ki nan kay ansanm avè w. Ou konnen se sè w ye. Ou konnen lè madanm ou vini konnen w se pi move moun w ap gen sou tè a. Ebyen mwen menm pèsonèlman k ap fè l konnen. A kondisyon. Ou konn sa, ou konn konbyen sa m ap ba w? Ou gen yon semèn devan w pou elimine tout bagay a doudout. Sinon. Oh, sista. Tout bagay ok? Ya, tout bagay ok. M prale wi. M ap gentan pase w yo. Ou sonje tout bagay t ap eksplike? M ap gentan rakonte w. Pase m gen yon ijans, m prale lakay mwen, yo rele m, m ap gentan rakonte w. Ok? Dakò. Pran swen fanmi w. Mete pèseverans. Dakò. Mwen fè w wi. Mwen menm tou. Dakò. Oh, baby, demwazèl la ale? Yeah. Oh. Ou fre jodi a. Ki pwoblèm ou ak demwazèl la? So, wè demwazèl sa la, kote w konnen? Ou konnen m konn wè l avè sè w la. Zanmi sè m lan li ye, zanmi danfans li. Non, se mari l la k te ban m misyon pou mwen, li te bò 2 jou pa vini. Serye? Yeah. Men pandan w wè lè w sonje. Bon, si te kounye a m sonje, kounye a m sonje, kounye a m pral soti, bon, m konnen retounen vin kote m te ye. Ah, men wi. M pa janm fon ti pase la non. Tout tan m chita lakay la, m pa janm fon ti pase la non. Sa bèl wi men. Depi m chita lakay la m pa janm vin la. Lakay mwen bèl foto la. Cheri tout tan la. Bèl ti bagay, bèl ti bagay. Shit man. Alkò a m ap fè m sipòte la. Manzè gon bon ti dan kòl la. Fò pran sou li paske ou konn bare nan pa yo pyeje. Men fò gen dwa se yon plas konsa epi kèk blòdè ap tann. A di m pa vle parèt tèt mwen mal viktim. Ou konprann? M ap mete kòl sou li aprè 2 minit epi m ap rive sou li konsa m nan djakout li. A di m pwazon m ba pike kè m. Ah, pa gen bagay pèdi tan ladan l. Fò m rive sou li mwen menm. Sa l genyen m pral konnen.